twa frit, dlo dire. Pa manke m sa yo menm cheri. Frit dlo dire, cheri. Pa manke m yo, pa manke m yo. Kòman sa se fèt? Kòman sa se fèt? Mesye sa k vini avèk yon malad, li pa vini ak lajan, li pa gen yon goud, m pa ka fè anyen pou li, paske mwen se djòb mwen m ap jere. Kòman nou saje? Kòman nou saje? Isi a nou se Mwen, mwen. Oh papa! Nou soti chita bwè byè, fè ti manje. Sa w konn manzè di m aprè m? Manzè ki t ap vin di m lwaye kay li rive. Mwen an pitit, kote sa? Sa pa ka bouche yon tou nan vant maton non. Men matant, se mezi lajan. Madanm mwen lopital men. Ay men! Sèm pa janm pap malad menn. Si w ka vin pale devan m, m konn se w san ou ye, ou malad se mwen menm ki bay nèg la la. Bon kaka! Fout! Manje bit la, kilè pran 7 fwa si men. Waw, sorry demwazèl. Eskize m, m pa t atann si w te dèyè m. M panse èske m deranje w, pa vre? Wi, m kwè sa, paske m kanpe epi m santi moun nan frape m, m kwè sa deranje m kanmenm. Kanmenm. W a fè eskize m, pa vre? Kòman m ka ede w nan ka sa? Paske m santi w frape m. M twouve sa vrèman biza. M pa konnen. Eskize m wi si m di w sa. Ou konn al lakou, pa vre? Byen si. Poukisa kesyon sa? Pa vrèman grav. M santi vizaj ou pa tèlman enkoni pou mwen, paske avanyè, pandan m te yon kote avèk kèlke zanmi nou t ap pale, epi m te wè yon moun tankou w t ap pase nan zòn nan, e m panse ke se ou menm li te ye, paske nan tout imajinasyon m, se ou menm ke m te wè. M panse ke ou ka konprann sa. Bon, m pase plizyè kote, m pa konn nan ki zòn egzat. M pa konn kilè. M ka konprann sa. Men, dabò, malgre sa deranje w, men ou konnen sa vrèman fè m plezi paske yon moun tankou w, m ta renmen wè l chak jou. Malgre m t ap fè anpil imajinasyon, èske m ap rewè w ankò? Èske m ap ka kontre w nan wout mwen? Men, pandan ke m wè w jodi a la, sa pou mwen se yon jwa. Avan tou, non pa m se Jet. Waw! M santi sa pa fè m plezi non, paske w twouve m sa pa nòmal. Apèn ou wè m pou w gentan ap di sa malgre w te di m ou konn wè m deja. Pa konnen. Ok. Non pa m se Angelina, anchante Jet. Anchante Angelina. M panse ke se yon joli non, pa vre? Mèsi. Ok, m panse se yon bèl non. Yo G, sa k jere menm bro? Ah monchè nou pa tande menm non menn. Depi lè w pa la men, ah monchè baz la manke w anpil bro. Ah, ou pa banm bri menm, m pa tande w, m pa tande w monchè. Kot Carmen ye? Carmen ale anba. So, sa m te ka wè nan. M pran ti dlo pito, paske m bwè twòp alkòl. So. Flèch, flèch! Monchè, m vin la menm. Trè bèl man. M pa regrèt ke m pa regrèt ke se Kani an m te kite nan kay la man. So kay la trè bèl, m vin la m kontan. Kani, sa k gen menm? Monchè, monchè m trè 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 kontan Kani. Kouzen m kontan wè w. A kiyès w ap pale la? A Jerry men. Oh, e vre? Wi. Monchè. M pap pita pale Afrika paske m gen anpil bagay pou m jere, di frè a DJ Mix nan yo m ap rele pita pou m pale pou bagay la ok. Yo bro, Dano di l ap rele pita wi. Ou mèt di frè a m ap rele pita pou n ka planifye tout bagay yo. Ebyen n ap gentan tande pita. Bon yo kouz sa k regle menm, m kontan wè w anpil wi. Monchè Kani, monchè m vin nan kay la, m kontan, m kontan, m kontan m wè kay la. Yon bèl mezon. Pou wè, bagay bèl mwen te di te voye yo pou anndan wi. Wi. M kontan. So, monchè men m vin la pou de twa semèn. Konprann? Bon gen lòt kote ou pa fè tè a tou wi kouzen sa. Monchè lontan, lontan, lontan. Sa fè byen. Kòman, kòman w ye menm? Kòman w ye kay la? Di m ki plezi ou fè anndan, di m non. Ba men ti bouzen vin fè makak anndan nèg vin fimen anndan bwè kleren. Ti bouzen yo konn Ah, m konnen ou menm ou fò nan bagay sa. Wi monchè deja, ou konn kouzon wi monchè. Sa ou pou ki di w konsa. Sa fè sekrè paske si lè mòde a konn sa l ap fache. M pap kite l konn bagay sa, m pap janm kite l konn bagay sa. Ah, menm mwen tou street m ap fè m pa kite l konnen. Nou konn kòman nou. Yo, nou pral byen vire Wòdepè a la. Wi monchè. Byen pase. Wi. Dano, kòman w jere street yo lòt bò a menm kouzen, di m non. Monchè kouzen, street yo dèyè a menm, yon bagay ki fasil vrèman. A di ke m plis baze nan moman, si w wè m ap byen pase, m trè fre wi. Yè mòde a jere m vre, men sa mòde a jere m nan, li pa t ka, li pa t ka tankou ban m ti jwa m ap vire a menm. Kòman li menm, se fanm, yon fanm li ye kouzen. Ou wè fanm sa papa? Hum! Fanm sa prè a tou pou mwen. Pou l depanse nenpòt sa m mande l li prè pou l ban mwen. E m pa renmen fanm nan vre non. Monchè m pa renmen fanm nan vre non. Sa vle di m se yon nèg m ap viv sou enterè fanm nan. Wi. Sa vle di ke m plis wè lajan fanm nan ap ban mwen. So epi tou m pwofite de lajan fanm nan e pa mwen ki ta vle non. Men m wè vi a vin pa tèlman oke, m wè lajan k pi k ap oke pou mwen, m still la. Ou konprann? E sa k fè m ap jwenn li a la konsa kouzen. Yo, Bro, nan moman sa la menm, si w jwenn yon fanm menm kap spend ba ou menm, yo pa rete tout medam deyò a la bro, e mwen menm kap viv an Ayiti se bilolo yo ye menm, e ba e ba yo bil yap pou peye menm, konprann sa m di w la menm, wè se te mwen menm Kani ki te nan jwenn fanm sa, m te tou deja pase, yon fanm ki prè a tou pou ou. Chè Kani, bagay la e lanmou pou mwen li ye nèg, m pa fin wè nan lajan vre. Ou konprann? M pa fin wè nan lajan vre. Sa vle di ke gen yon moun nan pòt la wi. gade kiyès, fò tcheke pou wè. Oh, Kani! DJ X men, sa ka fèt menm men. Ah, poze men. Ah, nèg Kani an poze men. Ah, m pa janm wè w men. Ah, ou konnen m pa ka lage baz men. Kot Dano men? E Dano anndan yo, m ta te wè w antre men. Poze. Oh shit! Kouzen! BG! Yo! Sa k gen menm family? Ah monchè! Monchè, m pa ba w manti ke ou lage wi frè. Ou lage menm. Sou entènèt la m ap pèdi kou men nou lò pa janm di m anyen sa k ap pase nan vil la konsa. Telefòn mwen menn, telefòn mwen ap ban mwen pwèl menn. Yo fon ti kanpe non kouzen. Ah monchè! Yo m t anvi wè w menn. E mwen frè. Gade ki mesye. Yo kouzen. Di m non menn. Di m wè la, m pa t kou wè non. Banm chita, kot wè vil la w banm sèlman di m kòman nou pral fè. Anben di m non menn, sa w vle menm menm. Ah monchè w konnen menm mouvman, frape n ap frape. A di nou kanpe an bilolo, epi nou kanpe. Yo! Ah ou konnen menn, madanm mwen toujou ap banm panik, e sèl sa menn, a e sa tout bagay yo t ap. Ebyen kòman menn, w ap fè, w ap fè, w ap fè mande demwazèl la pase mizè menn pou E pa mwen k ap fè l pase mizè menn, ou konnen menn. Manzè toujou ap malad menn, m pa konn si se bagay satanik, m pa konnen menn, manzè toujou ap malad papa. E sa w fè wi menn, kote sa vre menn, ou pa met pye w nan deyò pou demwazèl la papa. Ah kouzen m pa kache di w apa, m ta renmen met pye m deyò vre menn, e Ama menn ki t ap mennen m kote yon moun menn tande yon sèl. M pa t janm ka jwenn chans pou m te wè w, men imedyatman ke m wè w jodi an, m vle di w tout sekrè ke m gen pou ou. Bon, ok, m pa gen pwoblèm ak sa. M ap ba w, m ap just ba w kowòdone a epi n a kominike. Mete pou mwen. Wi, m ap fè sa pou ou. So, m kwè m èske m panse ke sa e anplis, si m konprann sa te bon pandan ke m di sa, ke depi lè w ap antre la, m wè w, m vrèman fè ke ou te rantre nan moman ke ou konnen ke m pa vle fè okenn lòt chemen ke m vle di w ke m renmen w. M pa vle w panse sa mal, paske pou la premye fwa ke m wè w, m jis di w ke m renmen w. Men jis panse a lanmou ki gen. Eskize m silvouplè nan plas ou, kòman m ta pral panse sa? Si w te yon fi. Mwen te ka toujou panse l biza. Men lè ke m te vin ap imajine ke sa k lanmou, m pa t janm panse sa pou anyen. M just renmen w. M pa konnen èske w pa marye, èske w pa gen madanm, ou pa konnen èske m pa marye, èske m pa gen mari. Epi pou just chwazi pou di ke w renmen m, san w pa konn okenn enfòmasyon de mwen, ni mwen m pa konn okenn enfòmasyon de ou, se just yon kwazman, ou vini yon kote, e mwen vini, epi nou just kwaze. M pa di w ou pa t ka pa renmen m non, men ou fè sa vrèman. Ok, pa gen pwoblèm. M panse ke kounye a, jis tout enfo yo ap sèvi sou telefòn pa m. Sèlman m vle di w ke m pa marye. M pa marye e m pa angaje. M pa ta met deyò non menn. E Alma k tap mennen m kote yon moun menn pou nou tal gad sa madanm nan gen bon. Tout bagay sa yo flòch menn. Monchè fò pa ta gade sa konsa wi. Pandan w di Ama sa menn, an palan de sa menn, kot Ama menn? Yow kouzen, yon veritab pwoblèm menn. Ama fin gon lajan yon bòs menn ki rele Jet. Yow bòs sa w tande yo rele Jet la apa. Yon fanm kap teke l. Misye lage yon kòb nan baz menn. Ama pase tchwè sou moun wi apa. Depi lè sa m pa janm wè Ama menn. Kòman ye wap fè m jwenn yon fanm konsa nan vil la la? Men fò ta ri mal. Nan bagay sa avan non papa. Wè vin la, fò byen jere mwen menm. Kouzen wi men, m konn yon bòt bagay wi. Nan bagay sou sa yo, tout bagay. Tout sa yo, tout chita la. Bwat la men. Di m non. Yo, ki konnen non. Ou se kouzen m, se se bòs mwen. E m konnen w plis pou mwen. Fò m ta fè yon jan menn. Sa w vle di m la? E, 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 poko, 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 poko. Sa w vle di m la? Pa di m ou pral voye m sou madanm bòs la? Bòs ou an non. Monchè, misye gon bay l ap fè, misye parèt nan yon baz menn. Pou misye ban m tout kòb la, misye ap fè chèk, man, bay lòt nèg yo kòb, man. Si e ou k te nan baz la, man, m konnen pòch mwen t ap. Douko, pale avè m klè, Bidji. Pale avè m klè. Di m non, man. Èske tankou ou wè m ka, sa w bezwen? Pase, pase dwat avè m. Pase dwat. M di w, man, yo, dayè dyaspora ye, man, de m esplike manzè pou ou, men, fò ta jere manzè, ou konprann? Ou konn si medam yo dyaspora m ye la, mwen te prese soti, frè. Dyaspora, dyaspora, monchè. Yo, men di m non, men, e apre sa, kòman n ap jere sa? Anbilolo kòk. Shit. Ay di w ap lage m nan mouda madan frè a. Men kijan, men kijan n ap fè sa? Yo, fò nou fè swit men, fò nou kontwole ti Pòdepè a men. Ou konprann sa m di w la? Ok, ok, ok. Wè sa n ap fè men. Ou se konn nan blòk la anlè a, men. Ban m, ok, ban m sa w vle m jere yo menm. Donk di m kòman m pase paske ou konn fanm nan. Yo, depi m yon sèl grenn sou li, men sa m ap fè men. Ou konnen men, Jet se kolonn mwen. Manzè rekonèt mwen tou men. Sa vle di, manzè konn pase nan bò a, w ap poste nan bò a epi m ap esplike w fason manzè w ap rive sou li apa. Ok, pa gen pwoblèm. So, m ap tann repons ou, mete tout taktik manzè ban mwen. Sa w vle m fè pou ou menm la? Bòs mwen, sa vle di ou konnen nan peyi a nou pa gen kòb, tout bagay kaba. Sa vle di ke se yon fanm ou vle m pran nan men zanmi w pou bòs ou an. Yo, sa di. M pa ka konprann peyi sa. Gason just parèt, li kwaze m. Epi li just di, li rete konsa pou l di m konsa ke l renmen m. M pa twouve sa waw. Ti gason sanble l pa parèt konsa non, ti gason pa parèt menm. Antouka, m pral gade sa, m pral eseye, m pral pran chans mwen. Wi bòs mwen, m konnen w ap jere sa plis ke bòs la. Monchè, ou konnen m ka jere w ti sa monchè. Ay, si w konnen m pa t ka jere w, ou pa t ap tcheke m konsa. Yo kouzen, m ap jere tout bagay li. Paske jan w pale avè m nan se ke bòs la manke sèv avè w. Manke sèv avè m. Pa pale bòs, nou pral fè bagay. E si genlè manzè sèv anpil? A kondisyon pou ga sa gen lanmò nan lidan papa. Kouzen, m di sa vre men. Ou konn w ap jere sa. Ti bagay lanmò, bagay. M ap konvèti. Wi, an palan de sa kouzen. Demen maten m nan lari a m wè w ka fè tchè non men. Pase tcheko men, chè. Non, m pral ba w bagay pou byen pase. Sa m konnen men. Men a kondisyon men, m pa ka vin la m ba w bwè vre. Paske ou konnen jodi a m vini. So, pa t gen bagay pou bwè la, m gentan ba w achte yo, achte bagay yo pou met anndan, yo poko vini. Men sa e di pandan w achte bay yo, men fò ta achte yon ti Ah, monchè, m pa ka pa achte yo. E sa ye, men. M te anvi wè w, monchè. Yo, pa plis ke pase. Ou konnen pa kwa se nou k pou fè l. Yo, fò nou fè pa kou yo, men. Fò w ban m kontwòl medam yo tou, papa. Se pa sèl fanm bòs la, non. Oh! M t ap bliye w, kouzen. Yo, m gon yon fanm nan menm baz, yon pitit senatè, frè. Men kaka. Byen pase! Yo, pou sa, sèt. Kòman? L ap toujou fanm ou oubyen fanm mwen l pral ye? Di m non. Monchè, ou konnen bagay yo se enterè yo ye menn. Avè apa, m ap mal pase. Fanm nan, li voye m nan stidyo, achte rad. Yo, madanm an malad, frè. Fanm nan ki banm kòb pou m al lopital ak fanm nan. Oh men manzè byen sèvi monchè. Oh e pou fanm sa menm map tjou yon nèg wi nèg. Monchè pandan wap di wap tjou yon nèg pou li a e kon gentan pou lòt fanm nan. A li wap fè li depanse kòb. Sa e di menm. Wap jwe sou enterè. Enterè a. E bèl wa pa. Bon ou konnen sa nou ka fè nap fèy. Yo wi. Paske m pa ka fè fanm fè konfyans konsa vre. Yo fanm fò rekonèt manzè a pa. Map tann ou. Fò mennen Se nèg ki jèn yo ye papa. Okipe w, e pa fanm ou, e pa pou fanm ou. E sa m Yo kouzen m t anvi wè w anpil, anpil men. Sa k pase menm? M pral fè chawa baz. Pòdepè kraze pou. Pa pale, Daniel Jerry fè l ankò. Dan koko. Bagay mwen toujou ap pran swen. Ap banm kòb, l ap abiye m. Jodi a mwen fè l yon sipriz kanmenm. M pote sa pou li. M panse ke l ap renmen l. Epi mwen k ba li l. Monchè so, e m pral tcheke bagay nan anlè a pou m jere ak sa m fè pou m fè w mete devan so n ap pran kòb. Yeah man. E sa ye. Yo Non fò m met bagay nan pòch ou. Yo wè la, m pral met bagay nan pòch ou. A kondisyon, dosye a nan men w. Menm si se ou ki vin prezante m sou li, m gentan pi enterese pase w. M konnen. Yo. Kouzen, yo. Men, konnen bagay yo se grasye, men. Monchè, m pral fè yon soti deyò a. E sa m pral jere pou ou la. Mèt fon ti tan m pral jere sa pou ou. Ale, anpi lolo. Sa m mesye a pa ka di mesye m te la mesye depi avan yè m la mesye misye pa konnen m la apa genlè Mayko ta ka fre avè m bon m jere misye twòp sa pou jere sa pou m jere 500 dola sa. Se misye vini menn fò misye ta ban mwen 1000 dola nèg. Kouzen. Kouz. Chè. So map pi byen jere w pi devan wi menn men 500 dola sa jere jere kontwòl la. Kouzen. Chè. Kouzen men. M gen sa pou ou monchè kouzen m gen bay tou nenpòt fason. Yo sa e di wè fanm nan deja nan mwen menn. Epi m pa bay pou fanm nan papa. Non monchè, bon kouzen m ou ye men m ta poko bay pou fanm men. Ok men. So banm rele Kani an m met tout deyò si n ap pran kòl la. Kani! Vin met kouzen an deyò pou mwen men. Fò nèg fè swit men. Non monchè, m voye m ap planifye sa. Yeah, anben alèz. N ap wè, n ap wè kouzen. Yo, ann al non. Met frè a deyò mwen. M ap vini Kani. Yeah. Ouff. Ah monchè, yeah, sa di men, misye vini men, man misye mwen bay pou li, ti bwat sa mwen kay, bon bay la men, misye bagay anba. Yeah, sa di lè l ap ouvè men, tcheke m. Sa di konnen m ap fè gras men, lari a e konsa ye apa. Alèz, yeah, m ap tcheke w bòs la. M ap tcheke men. Yeah, yeah. M ap tann ou. Pale anba, nap tande frè. Yeah. Shit, gen bagay nan menm wi nèg. Bon kot Shelly? Li genlè deyò a. Li pa nan, bon li pa nan douch la non. Oh mezanmi gad yon bèl fi. Oh Shelly kòman w ye? Oh bonjou kijan w ye? Ah bon. Mezanmi sèl fè m renmen w. Ah jodi a m te vle fè yon sipriz. E vre ki sipriz ou ye la cheri? M pral nan makèt pou ou. Oh fè sa vre? Oh mèsi cheri. Jodi a m pral fè yon ti Jodi a m te vle fè yon ti Humm ki revelasyon frè? Cheri a, fòk respekte manmi m anpil wi, gade yon bèl mezon manmi m achte pou nou rete, fòk respekte manmi m anpil. Non cheri, si se pou sa, m gen respè pou manmi w. Epitou, se pa respè m pa gen pou manmi w, ni m pa renmen w tou. Men gen kèk prensip fòk ou gen lakay ou. Ki prensip yo ye cheri? Tankou egzanp, lè w ap fè ti manje a, ou deja konnen, lè w ap bouyi diri a, ti dlo diri a, retire l pou mwen. Lè w ap fri pwa a, ti pwa fri yo, lè w sèk, retire w nan ti bagay pote pou mwen. Sa yo se cham yo ye cheri, se yo menm ki pou fè m gwo. Ou pa wè eta m? M ta sipoze gentan gwo deja. Ou wè lè w ap fri poul la, m ap ba w ti prensip. Lè w ap fri poul la, e ti po poul yo, retire yo nan ti bagay pou mwen cheri. Pa jete yo cheri. Woy pa jete yo. Sa vle di, se yo k pou ban m fòs, se yo k pou fè m gwo. Sa fè lontan mwen te gen pou m di w sa. Men m pa t santi m te ka di w sa kounya, men se jodi a la m santi m alèz pou m di w sa. Ti dlo diri, ti pwa fri, ti graten yo cheri, pa rate m sa yo bebe, pa rate m yo cheri. Pa rate m yo, silvouplè, pa rate m yo. Wi cheri, pa rate m yo bebe. Pa rate m yo cheri, sa yo pa rate m yo. Sitou ankò, ou wè lè w ap fè diri, sòs pwa, epi sòs vyann kabrit. Ou konnen, gastòl pwa toujou gen enpe ma pwa, enpe krèm pwa ki rete nan bò a. Retire, retire yo pou mwen cheri. Ban m yon ti graten, pase graten an nan bò pwa a cheri. Pase l nan li epi lage l nan sòs la. Lè w gade w wè 2 jou cheri, lè w gade w wè m gwo nèg sou ou wi. Sa vle di se sa yo k fè m gwo cheri. E ou m renmen, e ou m renmen cheri.